Salut tout moun, jodi a nou kontan pou nou ansanm avè w, pou nou pote nouvo videyo sa pou ou. Nan videyo sa, nou pral pale w de yon akò, kilè akò a majè, kilè l minè, e tout lòt ti bagay ki apatyen yon akò. Anvan ke n kòmanse, n ap pran yon ti poz tou kout, e n ap retounen touswit pou n kapab antre danble nan videyo a. Kisa yon akò ye? Yon akò se yon ansanm de son ki jwe an menm tan. Men fòk akò sa genyen pi piti 3 son. Pa egzanp, si nou ta pran akò de do ki fòme de do, mi, sòl. Nou wè ke n genyen 3 son. Konsa tou l kapab genyen plis son. Men yon akò dwe genyen pi piti 3 son. Lòske akò a genyen 3 son ki fòme l, lè sa a nou gen yon akò trison. E nan akò ke nou diferansye yo, nou genyen akò plake e nou genyen akò arpeje. Pa egzanp, si n ap pran akò de do majè, sa a se yon akò plake. Kilè akò a plake? Akò a plake se lòske ou frape tout nòt ki konpoze akò a an menm tan. Pa egzanp, si nou ap pran akò de do ki fòme de do, mi, sòl, do. Lòske m pran toule 4 grenn nòt sa yo ki fòme akò sa, m frape l ansanm, lè sa mwen genyen yon akò plake. E akò a apeje, lòske mwen fè tande son ki konpoze akò a youn apre lòt, an montan e an desandan. Pa egzanp, si m pran akò de do, mwen fè do, mi, sòl, mi, do, sòl, mi, sòl. La, mwen genyen yon akò apeje. Se konsa n ap kapab diferansye ant akò apeje e akò plake. E nou genyen apèj. Apèj la menm, li siyifi ke lòske ou jwenn li, ou sipoze jwe nòt ki nan akò a trè rapidman, youn apre lòt. Pa egzanp, nou genyen ti siy sa a ki fèt pèpandikilè avèk pòte a, ki vle di ke ou dwe jwe nòt sa yo trè rapid, youn apre lòt, ki diferan avèk yon akò apeje. Men nan sans sa a, gen moun ki ap mande, ki diferans ki genyen ant yon apèj e yon akò apeje? Ebyen, diferans la trè klè. Nou genyen yon apèj ki reprezante avèk ti siy sa ki an pèpandikilè avèk pòte a, ki fè ti koub ti koub la. Apèj la menm, lòske ou wè siy sa, li vle di ke ou jwe mezi nòt ki nan akò yo trè rapid, youn apre lòt. E ki diferan avèk yon akò apeje. Akò apeje a, se lòske ou jwenn li, ou jwe nòt ki konpoze akò yo youn apre lòt, an montan e an desandan. Pa egzanp, si n ap pran egzanp sa a. Bon, kounye a la, gen moun ki pral mande kilè yon akò majè e kilè yon akò minè. Gen anpil nan nou ki ta renmen konnen kilè yon akò majè e kilè yon akò minè. Men avan ke nou fè w konnen kilè yon akò majè e kilè l minè, nou gen yon bagay ke n vle fè pou ou, nou vle w konnen non entèval yo. Nou genyen 8 entèval. Nou gen premyè entèval la ki rele prim. Li rele prim paske l konpoze de yon sèl degre. E nou gen dezyèm entèval la ki rele segond. Li rele segond paske li genyen 2 degre. E twazyèm entèval la ki rele tyès. Li rele tyès paske l konpoze de 3 degre. E katriyèm degre a ki rele kart paske li genyen 4 degre. Senkyèm degre a ki rele kent paske li konpoze de 5 degre. Sizyèm degre a rele sikst paske li konpoze de 6 degre. Setyèm degre a rele setyèm paske li konpoze de 7 degre. Uityèm degre a rele oktav paske genyen 8 degre, ensi de swit. 8 premyè degre sa yo gen yon entèval ki senp. Lè n soti nan do pou n rive nan do ki ba nou yon oktav, sa vle di nou gen yon entèval ki senp. Men lè n kite do pou n rekòmanse, pou n pran re, e pou n pran mi ankò, ki re ki se yon entèval de nevyèm, e mi ki se yon entèval de dizyèm, etsetera. Lè sa a, nou gen yon entèval redouble, paske li pi gran ke yon oktav. Pa bliye lè ou rankontre avèk nou sou chanèl sa, nou pa just ba ou bagay pa kè pou al etidye, men de preferans nou ba ou tout teknik ki kapab pèmèt ou kenbe yo byen fasil. Ebyen, se de sa ke nou pale ou. Kounya la nou vle ou konnen kilè yon akò majè e kilè li minè. Pou nou genyen yon akò majè, fòk nou genyen yon tyès majè. Sa vle di fò ke nou genyen yon tyès ki fòme de 2 ton. Sa vle di, lè m soti la, sa fè m genyen 2 ton. Lòske m genyen yon tyès majè, mwen genyen yon akò majè. E lòske m genyen yon tyès minè, mwen genyen yon akò minè. Pa egzanp, si m te genyen akò de do, ki fòme de do, mi, sòl. Pou m genyen akò sa minè, fòk tyès la minè. Ebyen, pou tyès la minè, kisa mwen fè? Mwen te gentan konnen akò a fòme de do, mi, sòl. Ebyen, mwen desann tyès la, sa vle di, mwen diminye tyès la. Mwen fè tyès la vin minè. Mwen te genyen mi, ki te gen fè m gen yon tyès majè. Mwen desann li de yon demi ton. Lè sa a, mwen vin genyen mi bemòl. Lè sa a, m vin gen akò m nan ki poze de do, mi bemòl, sòl. Lè sa a, mwen genyen yon akò minè. Se konsa n ap kapab diferansye yon akò majè e akò minè. Tout akò ki majè kapab minè, e tout akò ki minè kapab majè. Nan sans sa, depi ou konnen teknik sa, l ap trè fasil pou ou pou kapab diferansye kilè yon akò majè e kilè l minè. Lè l majè, se lè l gen yon tyès majè, e lè l minè, se lòske l gen yon tyès minè.